Gon bagay m pa ka konprann. Kot dam sa pase pou l tonbe kote m nan la? Jezi, m ap vin met tèt mwen nan cho la, non Bondye papa. Frè m nan te pale m wi. Si m konnen m pa ba l non. Animal nan, m ap. Kote w sot la Tara? M pa t al lwen non, lòt bò a m t al fè yon ti gad zòn. M pa t mache lwen non. Men sonje sa m te di w lè nou t ap vin la, mwen m sezi lè m leve la m pa gen kontwòl ou. Kounye a m ap di kote w ale. Mwen menm panse e pou mwen yo gentan pran w devan pòt la la mwen. Non, m te al fè yon ti ap gad zòn, ou konnen fò nou fè yon ti gade si gon bagay. Mwen m sezi menn. E bon m di w, ou p ap vin kole mache la non. Ou poko konn zòn nan. Wè mwen nou fèk parèt jodi a fè on jou depi nou vin la epi ou gentan ap leve wap soti menm. Non m pa t ale epitou m fè wè kon se paske w te gentan pale sou mwen. Moun pa soti san bezwen bò isi a. Moun pa soti san bezwen. Mwen si e mwen ki te voye w al dèyè on bagay omwen m te voye w soti. On sèl moun ki gen dwa soti la sèl mwen menm. A di ou konnen fò m al konn zòn nan. Deja lè n bezwen achte yon bagay pou n ka achte l. Men mwen, m wè sa biza anpil. E mwen m pa konnen l tou. Non, si m voye w yon kote, omwen si m vin konnen l, mwen m ka mennen w. M p ap jwenn sa nan men w ankò non. Ebyen ok. Ok. Ou genlè la lontan. Oh, pa dat non, m kanpe la. M panse ou potko la. M la lontan, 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 men m tèlman prese la, m vin tou m pa ka wè paske ou konn fanm nan moun defole la, m vin ka fè bri avè m tout bagay. Ok. Tara, ou se zanmi m? Wi, m panse sa. Si m mande w yon bagay, ou ka fè l mwen? Men kisa l ye? Non, di m wi oubyen non. Ah, nou pa ka nik rete la konsa, ann fè ti chita. Ah, ya ok. Chita la. Ok. Ale non. Di m non. Èske w ap dakò? Bon, m pa konn sa w pral di m nan, epi tou pou w di pou m dakò, m pa konn ki jan de bagay. E si w mande m yon bagay, m pa ka fè l. La m pral bay manti, m pa deside bay manti paske konnen zanmi m ye. Ok. M ta renmen konn ka ou. What? E zanmi nou ye, m ka konn ka ou, sa p ap pwoblèm? Konn kay mwen? Wi. E pa zanmi m ou ye? Ou fè m sezi. E zanmi m ou ka konn kay ou. Epi tou pou m tout bagay, m pa renmen jwe a tou. M pè, m pè. Fanm nan ki tèlman gen defo. Se yon bezwen l touye m. Ebyen pou kou te zanmi avè m. Si m zanmi w. Wi nou ka zanmi. Nou ka zanmi bagay sa yo nou rankontre n pale n pran randevou men pou lakay mwen. Ok. Ou pa deside? M pap ka montre kay mwen menm menm mwen oh! Ebyen Tara ou pa zanmi m vre? Sa pa rele pa zanmi kou w wè frè m nan jan l ye la, jan w ap gade l la. Wè avan lè n te rankontre lòt bò a, m te sòti san l pa konnen. Lè m rive sa m bliye m pa wè. Ebyen ou pa fè m konfyans? Sa pa rele pa fè konfyans. Frè m nan wè jan l ye la, li pa pè ni dyab kit sa l te ye a, kit jan l te vini an l ap pran l. Ou genlè konn frè m nan jwe. Li pa jwe non sitou jan w ye a. Ou bezwen l kase kou m? Ok. Alò sa e pou sa w te rele m la? Wi, m te anvi konn kay ou. Wi, enposib, enposib. Ou p ka konn kay mwen. Lè w bezwen m ou mèt rele m di Tara, n ap rankontre, ban m randevou yon kote epi tou m ap vini. Chak jou se yon randevou? Wi, randevou. M pa ka al lakay ou tou? Non, non. Epi tou, m poko ka mouri. M p ap fè w anyen. Non, e pa pou ou non. Èske w pa zanmi m? E wi, e zanmi w. E pa pou ou non, m di m poko ka mouri. Ebyen si nou zanmi, m ka konn kay ou. E pa pou ou, frè m nan wi, ki ka touye m. M p ap ka rete ankò non. M prale paske m gentan fè twòp tan deyò. Epi tou, pou koze moutre kay la, m ap panse sou sa. Men e pa kounya, tande. E pa kounya. M ap tann repons ou. Dakò, m ale. Ok. Ebyen, frè Kara sa, se yon towo l ye. M konnen towo pou towo e mwen Adasa ki towo. M ap tann li fin moutre m kay la, m fè yo konn joj. Ki kote w sot la, Kara? Sa vle di m pa ka pati? Te kwè m di w bò isi a moun pa soti san bezwen. Men m vin ret nan yon zòn, m chèche yon vitrin ou met. Se tèt ou pou frape nan pòt la? M pa konn sa m te fè non, m te rete sèlman. Bonswa, kijan w ye? Bonswa, mwen byen, e ou menm? M anfòm. Ok. On nouvèl m pot pou ou wi. A wi, ou ka kòmanse di m. M wè gen de jèn ki fèk vin nan zòn nan. E lè w te voye m al fè devosyon an nan kafou a. M wè y ap pase men m anvi zanmi avèk sèl la. On jenòm, yon fi. M anvi zanmi avè l men genlè frè a di anpil. L pa vle kite ti dam nan sòti. Men m mande l pou m konn kay li. Li pa vle moutre m li. Men, w a sonje sa m te di w. M te di w depi w nan bagay sa ou p ap ka fè zanmi. Non, mwen m pa bezwen zanmi. L konn kòman bagay yo ye deja. Jis pou nou fè sakrifis avè l. Ok. Men sa n ap fè. Ou pral kòmanse ofri l kòb. Men èske l ap pran l? L ap pran l paske Ayisyen toujou renmen lajan. Depi w kòmanse ofri l kòb, sa di w ap pran tèt li, w ap ba l dyalòg, w ap fè l dous, ou konprann? Apre sa, w ap bat vant li pou l te ka di w l ap dakò pou al lakay li. Apre sa, pou n ka kòmanse simen pyèj nan lakou. Ou pran pòz ou pa konn anyen, m pale avè w, ou pa janm koute m. M pa konnen w, se la m t ap rete chak jou. Pase w anndan, pase w anndan, rantre. Men pa chita lakay yo chak jou, ap vin di m w se si se la, se lo. Ou pran pòz timoun ou menm. Oh. Kèt. Èske m byen pale avè l? Tara? M pa konn sa w gen nan kò m la, Tara. Ok, sa m te di lè nou t ap vin la? Epi sa l te ye la, chak jou m t ap vin la, m t ap chita anndan yon kay san rete. Ok, tande, bon m di w, ki kote w sot la ankò kounya? Epi m santi m pa ka mache, m pa konn zòn nan, men menm si m vin la gon kouri. E si w gon pwoblèm pandan w soti a kounya? Ki bò w ap konnen pou al dèyè? Ki pwoblèm m pral gen la? M konn ki pwoblèm m pral gen. E kout chèz m ap santi m ta ba w la, men? Men kay fin ou pa fin bay mwen, mwen soti pou fè moun pase mizè. Rantre. Pi vit, fò ta konn kay li wi, paske ou pa ka gon zanmi pou pa konn kay li, pou pa konn kote l rete. Paske ou pral kòmanse pale avè l nan dyalòg, bat tèt li pou n ka di w ki kote l rete. Paske kay la nou bezwen konnen pou n ka fè sa n ap fè a. Wi, l di m l ap moutre m kay la. E si l pa moutre m li tou, m ta prefere swiv li jiskaske m jwenn kay la. Ok, enben fè sa w wè k ap bon an. Si w wè swiv lan ap bon, tankou lè w ka avè l konsa epi tou, ou kite l ale. Epi tou ou kanpe, w ap gad kote l ap fè pou w ka jwenn kay lan, paske e kay la ki pi enpòtan pou nou. An pasan, nou poko ap fè sakrifis avè l tou non. Prefere nou pran frè anvan, paske li k pi cho. Enben, n ap fè sa k ap bon an. Nan aprè, nan aprè Tara. Enben ok, si w wè frè a pi bon, n ap pran sa. Men sèlman, frè a pa vle zanmi m, e l pa vle m pa konnen. Non, w ap rive sou li, ou p ap rive sou li. E Tara k pou fè m antre nan kay la anvan. An, men nan menm kay la l rete tou? Wi, nan menm kote y ap viv, e frè a sè. An, ok, enben ti dam nan pou ta montre w kay lan, pou ta rive. Lè w fin rive sou Tara, fò w ta rive sou do pye frè a. Frè sa a li pa fasil non. Ah, ou konnen n ap pran misye kanmenm. Pa okipe l. Ok. Enben ok. Swiv li pou w ka konn kay lan. Ou menm, si w wè ou gentan konnen, w a fè m yon siy oubyen w a fè m konnen tou. Sa k pase, n ap jere sa. Ok. Enben ok. Enben, m ale wi. Enben dakò, yon lòt fwa cheri. Dakò.